An 2008, mwen t al pase vakans nan kominote Lèwa. Mwen te poze tèt mwen yon kesyon, poukisa moun nan kominote sa yo, yo genyen tout rivyè sa yo ki pase nan zòn nan, an reyalite yo pa pwodui vrèman? Donk sa te vin di tèt mwen ke m ta renmen vin yon agwonòm. 2018, mwen vin fini avèk etid lan, e mwen retounen nan kominote a kounye a, mwen vin reponn avèk kesyon sa a ki te nan tèt mwen an, kote ke mwen vin kreye yon antrepriz agrikòl ki rele Agwomed. E Agwomed ki sa l fè? Li non sèlman pwodui e nou ede nan pwodiksyon nan zòn nan. Agwomed genyen plizyè pwodui ke nou travay sou yo. Nou travay sou lalo, kote ke nou fè lalo a epi nou prepare l tou kote nou seche l. Nou travay sou djondjon, nou achte djondjon an, nou seche l epi nou ke nou mete l nan package. Nou travay tou sou lòt pwodui tankou mayi, nou travay sou pwa nwa, nou travay sou piman, eksetera. Pwodui ke nou genyen yo, yo desèvi plizyè kominote. Nou gen pwodui ki ap vann a lechèl entènasyonal atravè yon patenarya ke nou genyen avèk yon makèt Etazini ki pran pwodui nou yo e ki fè l rive pi lwen pou nou. Nou genyen lòt patenarya ke n ap chache devlope kounye a kote ke nou pral ede plantè yo pou pral mete tèt nou ansanm pou ke nou kapab al vann pwodui yo an gwo. E lòt bagay ki genyen ankò nan Agwomed se ke nou fè fòmasyon e sansibilizasyon pou plantè yo. Donk nou fè l an prezansyèl, nou fè l tou atravè yon emisyon radyofonik ke nou genyen sou yon radyo ki nan zòn nan ki rele Caresse FM. Nou pale de kòman pou moun plante, nou pale de kòman pou moun yo jere espas yo, nou pale sou kòman pou yo fè angrè òganik. Travay yo, nou fè yo de fason manyèl e nou ta renmen mekanize, nou ta renmen grandi plis, nou ta renmen gen izin nou ki ap fonksyone pou ke nou ka seche pwodui yo pi byen. Donk se pou sa mwen ap ankouraje tout moun pou nou vote m nan kad konkou chanpyon lakay la pou m kapab vini gran chanpyon e pou ke nou kapab bay agrikilti jarèt.